E antanke etidyan an syans ekonomik toujou, kòman ou wè anpil jèn ayisyen ebyen ki kite peyi a, ki ale Brezil, ki ale Chili, ou ankò lòt peyi nan Karayib la, èske jèn sa yo ki soti kite peyi a, èske ekonomikman sa l ap fè pwofi pèp ayisyen oubyen ke l ap fè pwofi peyi Dayiti, ou ankò se le kontrè? Ok. Kòman ou wè sa? Bon, ok. Byen avan talè ou sot touche yon pwen, ban m fè yon ti rale sou li. Ok. Kote ou te di e gen anpil jèn nan inivèsite ou wè ki gen dwa al travay, e salè yo ka konpare salè yo avèk salè yon Wi, de pwofesyonèl kalifye. Men pafwa sa rive se akoz peyi a pa gen travay ladan. Ok, manke travay alò. Lè pa egzanp manke travay, kounye a lè anpil jèn ap lisansye chak ane, epi yo pa ka jwenn travay, chomaj la ap ogmante. Lè sa, antrepriz yo menm, kisa yo menm yo ap wè? Yo fikse yon to, ok. Si pa egzanp, pa gen anpil anplwa, ebyen yo menm, lè w vini, ou vin depoze CV, si yo di yo ap ba w yon ti fèb, se swa aprann dwa lèse, ok, paske gen anpil lòt k ap tann li. Si pa egzanp yo konnen touswit ou ta pral jwenn yon lòt kote k ap peye w pi chè, yo pa t ap mete l konsa. Sètadi, lè pa egzanp yo konnen ou p ap jwenn yon lòt oubyen tout kote se menm jan, epi la menm y ap jwenn yon lòt moun kanmenm k ap asepte, k ap pran l, lè sa yo oblije fè l, ou menm ou oblije pran l. Paske nou n ap viv nan yon peyi nou ka di w se plis antreprenè yo, plis patwon yo ki dominan, ok. Sètadi, se yo menm ki pran desizyon salarye yo oubyen moun k ap chèche travay yo. Wi. Yo prèske pa gen twòp desizyon yo ka pran. Wi, sa rive, sa rive vrèman vre paske lè ou pral jwenn yon travay, sipoze gen yon kontra ki siyen antre anplwayè a avèk anplwaye a. Men se yon kontra bilateral, sa vle di antre de moun. Men souvan an Ayiti se anplwayè a ki fè tout bagay nan kontra, ke ou pa menm ka, ou pa menm, anpil fwa yo pa menm ba w tan pou w li l. Ou di mwens tou anpil fwa moun nan li l e li oblije aksepte l kèlkeswa jan li a, menm si li te gen de bagay ki kont li ladan l, men li oblije pran l. Ok, answit pou kesyon ou te poze m lan menm, ou di m anpil jèn e oblije ale Chili, ale Brezil, ok, pou yo al chèche lavi miyò, kòm nou te ka rele l. Gen yon kote, li pa nan avantaj peyi a. Men pa kont, gen yon kote li nan avantaj jèn sa yo. Premye kote li pa nan avantaj peyi a, se paske chak jèn sa yo, yo kite peyi a, ebyen se ekonomi an k ap diminye. Ok, se yon ekonomi peyi a k ap diminye. Paske lè pa egzanp, pou jèn sa kite peyi a, se anpil demach paran l pral fè. Defwa, paran l gen dwa gon kay li vann li. Paran l gen dwa gon tè li vann li. Epi pou l fè jèn sa pati. E yo mande yon sòm kòb pou l genyen. Ok, yo gen dwa di bon fò l gen yon anviwon 1000 dola ameriken. Men imajine w nan kòb tikè, nan kòb pou viza, kantite kòb, ok, peyi resevè a ap jwenn, ok, ap gentan fè. Sètadi ou gentan wè, deja nan sektè sa, e peyi sa ki ouvri pòt li a, e ap gentan fè yon bann kòb. Defwa, ou konn wè peyi a, li fin fè moun yo, yo rantre nan peyi a, epi nan bon bon tan, li fè moun yo retounen. Se kòmsi, nou ka di w, li fin fè kòb la, ok, li fin fè kòb, epi annapre, li fè moun yo retounen, li fè, se yon politik li ye, se yon politik jis pou yo ka ogmante PIB yo, yo gentan konnen pa mwayen sa. E answit, kote li nan avantaj peyi sa ankò, pa bliye ke moun sa yo, lè yo ale, kisa y al fè? Se travay y al travay. Ebyen, lè pa egzanp, si peyi sa gen travay, epi gen anpil mendèv, e moun sa yo k ale a, yo pa pral travay e a bon mache pase sa, yo pa yon mendèv kalifye, ebyen la, kanmenm l ap nan avantaj peyi sa, ok. E ap gen plis wout k ap fèt, plis aktivite. Pa egzanp, gen yon moun nan sot ann Ayiti, li pa t aprann anyen ditou, li prèske pa gen anyen, epi depi l rive, swa Chili, Brezil, li konnen l ap travay. L ap travay, sètadi li vin fè yon, sa yo rele yon travay fizik. Ok. Men, pou Ayiti, li pa bon. Pou Ayiti, li pa bon nan ki sans? Lè pa egzanp, ou gen anpil moun de jou an jou, e pafwa menm pwofesyonèl kite peyi a, ebyen, si pa egzanp, se anpil kòb yo ap depanse, y ap fè anpil depans sou pou yo ale, ebyen lè sa li pa bon pou peyi a. Ou vin wè ekonomi an se li k ap an bès. E answit de sa tou, lè pwofesyonèl la ale tou, ou vin wè tou, vin gen yon rarte. Vin gen yon rarte nan de seri domèn, pa egzanp, ou ka wè gen yon rarte. Ou nan wè pwofesè lekòl, anpil nan yo, yo ale, e anpil avoka, enjenyè, yo ale. Lè yo rive nan peyi sa, pa rapò a kapasite entèlektyèl yo, yo ka jwenn yon travay ki yon ti jan elve, ki plizoumwen pa rapò lòt moun yo, epi pou yo viv, pou yo voye lajan bay fanmi yo, epi pou fanmi yo viv. Men pa kont, an jeneral, li pa bon pou peyi a. Paske menm kòb sa dyaspora voye ba ou a, ebyen ou retounen l ba li ankò. Paske se nan men yo w ap achte, ou pa pwodui. Ebyen yo voye kòb la ba ou, ok, an likidite, epi yo menm, yo pran l nan men w ankò, menm jan, yo voye byen e sèvis ba ou, epi w achte, epi kòb la retounen al jwenn yo ankò. Wi, mwen menm m te wè ke lè ke gen anpil jèn ayisyen ki kite peyi a, ki ale Chili, ki ale Brezil, kisa mwen menm mwen wè? Antanke moun k ap fè analiz, mwen wè ke pou yon peyi devlope, premyèman fòk li gen moun ki pou ladan l, ki pou travay. Se moun ki pou fè devlopman, ok? Men piske lè nou gen jèn yo, nou kapab di se avni peyi a, se motè devlopman lajenès, ebyen ou gen tout jenès sa, ebyen ki kite peyi a, ki ale aleksteryè. Lè sa ou vin manke moun pou travay nan peyi a, ok? Nou gen tè yo ki p ap travay, e yo menm fè konnen ke gen jèn ayisyen ki te nan inivèsite, ou ankò ki te pwofesyonèl, ki kite Ayiti, k al travay tè Chili, k al travay tè Brezil. Jounen jodi a, avèk kesyon ensekirite ki blayi nan peyi a, anpil moun bay rezon avèk yo, ok. Anpil moun di, olye yo rete Ayiti pou yo kapab kidnape yo, pou yo kapab sibi tout zak vyolans ki gen nan peyi a jodi a, prefere yo te ale Chili oubyen Brezil. Men, kesyon m ap poze, se ke tout moun p ap janm ka rive ale Brezil. Tout moun p ap janm ka al viv Etazini. Ap toujou gen moun ki rete nan peyi a. E, piske ap toujou gen moun ki rete nan peyi a, ebyen, fòk peyi a li menm li kapab vivab, fòk tout moun kapab viv alèz nan peyi a. E, otan de fwa, moun ki te Ayiti, moun dè pwofesyonèl ki te peyi Dayiti, ebyen, se otan de fwa pou mwen menm, peyi Dayiti ap apovri, paske p ap gen moun ki pou travay, piske moun sa yo ki kite peyi a, ki al viv aleksteryè a, ebyen, se travay al travay pou yo kapab fè peyi sa yo pwogrese. Wi, e anplis, sa pou n mete aksan sou sa moun yo souvan di yo, nou ka di ke m p ap ankouraje yon moun kritike peyi a an se sans, sètadi bay moun sa yo rezon. Ok? Li t ap pi bon si pa egzanp, nou ta met tèt nou ansanm, pwoblèm sa yo pou nou ta rezoud yo. Ok? Paske peyi a tou se pou nou li ye. E gen dwa gon bagay ki pase, menm moun sa yo se nan peyi a yo retounen. Ok? Si pa egzanp, ok, e yo di y ap voye moun sa yo tounen. Moun sa yo ki te gentan ale, ya, inikman yo tounen. Se nan mizè y ap toujou retounen, se nan menm sitiyasyon.